deriv rejim an plas lan ap fè, li te deja sezi Lakou dèkont pou l te mande Lakou dèkont elimine 2 dekrè sa yo ki pote prejidis a dwa moun ann Ayiti e a pèp ayisyen an jeneral, notamman dekrè yo pran an mas 2020 sou kat Dèmalòg lan e dezyèmman, CEP pwovizwa yo moute tèt anba ki pa konfòm avèk konstitisyon an, nou mande Lakou dèkont pou l te elimine 2 dekrè sa yo. Deplis, nou te sezi le correctionnel, au correctionnel, 9 manm CEP yo ki izipe tit e jiskaprezan moun sa yo poko janm prete sèman devan Lakou kasasyon e nou wè yo ap sal enstitisyon ki rele CEP an, yo ap detounen lajan taks popilasyon an. E nou zòt, nou mande Lakou dèkont e lajistis ayisyèn pou l pran responsablite l pou yo kòmanse elimine 2 dekrè sa yo. Wi, wi, wi. Pati politik la, jounen jodi a, nou vin fè yon apèl a tout pati politik ki nan peyi a, a tout òganizasyon de baz yo, avèk tout relijyon, tout antite anndan relijyon, legliz katolik, legliz pwotestan, ke yo rele kilt refòme yo, vodouyizan yo, e jan pas, e nou fè yon apèl a regwoupman politik yo, a sosyete sivil la an jeneral, a linivèsite e laprès, pou yo pa aplike la politique de l'autruche. Yo wè danje a ap vini, gen yon 7 fevriye 2021 k ap vin la, nèg ki kòmanse ap prepare yo pou yo sove al Sendomeng, nèg ki prepare yo pou yo al Miami, pou di gon katastwòf ki pral ann Ayiti e yo pa pran responsablite yo. Nou fè apèl sa pou yo fè yon depasman de swa e pou nou ka rive pran yon dispozisyon, menm si dispozisyon an li pa toutafè sa Edem vle, toutafè sa Lavalas vle, ou Pitit Desalin, ou nenpòt lòt estrikti politik sa l vle, men y ap fè yon depasman de swa pou n wè si n ka rive vè yon pwopozisyon inik pou n mete sou tab lan e pou pèp lan avèk lemonn antye konnen kote nou prale pou 7 fevriye a. Se vre nou anfème nou anndan pwopozisyon yon gwoup ou yon lòt, men tèlman gen pwopozisyon. Nouzòt, pwopozisyon kado a, Collectif des députés de l'opposition et alliés, wi, nou genyen l. Men gen yon bann lòt antite ki genyen dè pwopozisyon osi. Nou vle aske nou genyen disi mi janvye, nou gen yon sèl pwopozisyon e pèp lan ki bezwen asirans, pèp lan ki bezwen fòs jounen jodi a, ki bezwen konn kote l prale, a ki sen l dwe vwe, pou l ka konnen gen yon sèl pwopozisyon e tout antite sa yo nou sot site la, yo dakò avè l e pou n di men kijan pasasyon pouvwa a fèt 7 fevriye 2021, men kijan gouvènans lan pral ye nan peyi an. E poukisa? Nou fè yon konsta. Nou fè yon konsta, pèp ayisyen an dwe konnen jodi an, nou genyen, gen 2 pwopozisyon yo mete sou tab lan. Kòmsi, dans l'opinion, swa ou tande l anba anba, oubyen ou tande l gen yon nèg ki pran responsablite l pou l di, pa gen à sortir de là, konstitisyon ayisyèn nan, konstitisyon 1987 amande an, li di ke manda prezidan an l ap fini 7 fevriye 2021 k ap vini la a. Moun yo di gen 2 tandans nan lari an. Se swa nou fè yon tranzisyon avèk Jovenel Moïse, oubyen nou fè yon tranzisyon san Jovenel Moïse. Mwen menm, nou menm nan Edem, nou jete premye pwopozisyon an moun yo met deyò a, pou di pou yo fè yon tranzisyon avèk Jovenel Moïse. Poukisa ke nou jete premye tandans lan, premyè pwopozisyon an? Se paske nou ale sou lè fè, nou ale sou rezilta yo. Pèsonn moun pa ka di m, depi tout manda Jovenel Moïse lan, pou jiskaske l rive nan fen manda la, ke li te bay rezilta nan yon dosye kèlkonk. Masak Lasalin! Nou pa gen pèsonn rezilta ke Jovenel Moïse bay, sinon yo masakre pèp ayisyen an nan katye defavorize yo, yo kontinye detounen lajan moun yo, yo pran kòb taks nou. Nou sonje istwa karavàn chanjman, nou sonje tout kalite masak yo fè an, se sa yo pote sèlman kòm rezilta. E anplis, sa yo eseye fè, yo al chèche dè des étrangers, notamment des mercenaires, pou vin tiye pèp ayisyen an yon bal a la tèt. Se anpeche yo anpeche nou manifeste. Se kraze yo kraze des institutions, notamment kòm la Police Nationale d'Haïti, kòm CEP ou wè yo kraze an, kòm la jistis yo kraze, li nome des juges corrompus, e jous kounye an nou poko konnen kiyès non jij sa yo, ki fonksyon yo okipe anndan aparèy jidisyè lan ki pral lage nou dans des difficultés. Se kache yo kache rapò Petro Caribe an, yo pa vle aske pèp ayisyen an jwenn jijman, jwenn jistis, ni jenès ayisyen an konn kote li prale. Se sa yo genyen kòm rezilta. Nou genyen yon vyolasyon konstan e trè pwentu dè dwa imen. Yo vyole dwa nou a longè joune. Yo touye ti bebe, yo tiye timoun, yo tiye granmoun, yo tiye jèn san yo pa genyen yon jistis ki kab pote pou yo yon eleman ki kapab deside pou di men kiyès y ap kondane ak men kiyès yo p ap kondane. Yo enstore yon ensekirite. Yo mete zam nan men jèn yo, yo te konn fè pewòl pou gang yo, yo pa fè yo ankò, yo rate sou pewòl yo, kounye a se popilasyon sivil la y ap kidnape pou yo jwenn kòb pou yo kontinye fè sa yo dwe fè. Yo mete yon kriz enstitisyonèl, yo kraze enstitisyon yo, tout kalite enstitisyon yo, swa yo fè de dekrè tèt anba pou kraze yo, rantre yon lòt. Nou sonje dènyè dekrè an dat lan se ANI ki li menm vasalize polis nasyonal, ki vasalize UCREF, ULCC ki te deja kraze deja. Donk yo kraze tout sa nou genyen. Pa rapò ak konsta sa yo, Jovenel Moïse pa gen okenn kredibilite, li pa gen okenn espwa li ka pote pou pèp ayisyen an pou nou di nou pral nan yon tandans avè l pou n al fè yon tranzisyon avèk Jovenel Moïse. Jou Jovenel Moïse ap rive 7 fevriye 2021, si l pa vle ban nou kle a nan men nou, sere l anba pòt lan, pèp la al chèche l. E nou genyen dezyèm posiblite an pou n rive fè yon tranzisyon san Jovenel Moïse. Nan kafou nou ye la jounen jodi an, pèp ayisyen an li pa kapab ankò. Pèp, nou menm ki se des acteurs politiques, des acteurs de la société civile, des acteurs nan nenpòt sektè yo ye, des acteurs religieux, ou de moun ki anndan gouvèneman yo, fòk yo konprann ke pèp ayisyen an li pa kapab ankò. Nan pa kapab ankò an, nan tranzisyon nou vle pwopoze l lan, se pou n dakò, nou vin avèk de moun ki dwe de kredibilite, de moun ki kapab di yon pawòl, yo kwè nan pawòl lan, pou di y ap soti nan yon pwen, yo pral nan yon lòt pwen avèk pèp ayisyen an. E pou n rive vè tranzisyon sa, nou bezwen aske tout antite ki fè de pwopozisyon de sòti de kriz yo, yo reyini sou yon menm tab epi pou n soti a yon pwopozisyon inik. Se travay sa, e se apèl sa nou fè jodi a, a chak pati politik, a chak sitwayen ann Ayiti, a chak sektè ki anndan lavi nasyonal lan, pou nou kapab asire pèp ayisyen an, o pli ta 15 a 20 janvye, pou yo klè, pou yo di 17 e 7 fevriye 2021 k ap vini an, ki se fen manda, ki se fen rejim phtk, pou yo di men sa yo pral aplike e men kote yo prale. Depite, se pa sèlman Etazini ki enkyete de ewozyon demokrasi a k ap kontinye an Ayiti. E yon wo sekretè deta ameriken ki di sa, ki konpreyansyon n de sa? Premyè kesyon. Legliz katolik di li vle jwe wòl medyatè. Èske n antann ale vè sa pou kapab jwenn yon antant nan kriz politik la? De kesyon. Se de bèl preyokipasyon. Jodi a, n ap souliye pou pèp ayisyen an. M toujou tande y ap klewonnen nan laprès, et je le dis toujours à mes étudiants, et je le dis toujours à des collègues politiques, ke jan nou menm n ap di nou gen zanmi de peyi entènasyonal la, nou pa gen zanmi, paske nan diplomasi pa konn gen zanmi. Chak peyi ap defann enterè yo. Jodi a, Lèzetazini ki kosyone tout masak, tout detouneman de fon, tout vyolasyon dwa moun, tout sa lapolis nasyonal lan ki enfiltre pa dè bandi, e tout sa ki genyen mèsenè yo, tout sa ki genyen a gwoup G9 lan, w ap wè entènasyonal lan, yo menm yo te kosyone l san yo pa janm on fwa denonse sa k ap pase ann Ayiti a. Nou konprann nan lojik yo vin jodi a, nan menm lojik pou yo defann enterè peyi yo, ki p ap janm enterè peyi pa nou. Yo menm yo kòmanse ap fè plas piske yo gon chanjman de rejim lakay yo, kounye a yo toujou ap fè plas pou yo kapab al defann menm enterè pa yo yo te toujou ap defann nan. Nan sans sa, ou pral wè ke Core Group li menm ki sou sèl peyi, petèt yon lòt peyi gen menm karakteristik avèk Ayiti kòm peyi soudevlope, dè anbasadè yo awoje yo le dwa pou yo regwoupe yo an sendika. pou yo antre nan jesyon entèn peyi a, pou yo antre nan zafè entèn peyi a, bagay ke Konvansyon de Vyèn nan ki ratifye zafè diplomasi an pa pèmèt yo. Yo rantre la, e jounen jodi a, tout sa yo te kosyone avèk rejim PHTK ki se yon rejim diktati, de dikatati, notamman, m bezwen pèp ayisyen an konprann ke Jovenel Moïse, li se yon pi gwo diktatè jodi a ke Jean Claude, ke Duvalier, ke lè Duvalier. Paske lè Duvalier, nou te nan yon anbyans de diktati un peu partout dans le monde. Jodi a, pandan n nan anbyans demokratik lan, Jovenel li menm li di l ap fè yon gouvènans a sa manière, e a sa manière lan, se diktati li mete isit lan sou tèritwa. Alò, m konprann ke, m konprann ke pozisyon jodi a kominote entènasyonal lan, se plas l ap fè a nouvo rejim ki, a lòt rejim ki pral pran prete sèman apati de 20 janvye a la, pou yo menm, pou yo kapab kontinye defann enterè pèp ameriken, se pa enterè pèp ayisyen. Men pa kont, men pa kont, Nou menm, deklarasyon ki pou bò kote Jovenel Moïse oubyen entènasyonal la ki toujou ap pran an kont sipòte des actes de violence, des actes de violation de dwa pèp ayisyen an pou enterè pa yo, nou menm nou toujou jete sa. Nou jete sa e la deklarasyon, deklarasyon Core Group la jodi a se nan enterè Core Group li fèt. Pa kont, Deklarasyon sa ki enkyete rejim PHTK a, ki se rejim bandi legal lan, nou te toujou konprann ke nou t ap rive la. N ap rive yon kote lè yo wè yo fin manje e tab la e rès ki rete sou li sèlman yo t ap toujou jete rès la. Men nouzòt, nou ap fè apèl a pèp ayisyen an pou l pran responsabilite l. Se pèp ayisyen an k ka retire tèt li nan sa l ye. Se pou sa nou klè pou nou afiche yon pwopozisyon inik pou n di lemonn antye e lepèp ayisyen men kisa nou vle. Depite, m ap mande w sa k pase. Ou lanse apèl bay pati politik yo, diferan aktè nan opozisyon an. Men lanse la se youn, yo tande l sou radyo se, men ki demach konkrè ou pral fè pou jwenn avèk nèg sa yo pou nou nòmalman rive abouti avèk sa ou menm? Notre démarche, demach nou, Joël la, nou pral nou prale pa rapò avèk antite yo menm ki òganize yo e ki trè prezan nan kriz la. Andeyò de tout sektè yo, menm travay nou te eseye fè pou nou rankontre chak sektè yo, A ce moment là, nou te fè l nan Oasis e nou pral gade kòman ankò nou kapab ekri e apwoche chak aktè yo pou n di yo, pa rapò a pwopozisyon nou gen la a yo, an nou jwenn yon pon komen, an n mete tout sou tab lan, menm si nou kab gen yon medyatè ki pou defann enterè majorite yo pa rapò a enterè gwoup yo k ap trè prezan sou tab lan, e ke pou nou ale vè yon dinamik pou nou genyen yon pwopozisyon inik. E la, nou pral ekri yo chak pou nou wè èske nou kapab vini sou tab la avèk yon sèl pwopozisyon. Demach lan se di l nan laprès deja pou sansiblize yo, men n ap mache kontre avèk yo pou nou kapab jwenn pozisyon an. Nan pozisyon yo, avan sa, sektè demokratik la te pwopoze kou kasasyon avèk yon premye minis k ap soti nan sosyete sivil la, oubyen yon premye minis, oubyen yon premye minis san prezidan. Kòman nou menm nou wè sa o nivo EDEM? O nivo EDEM, nou pa vle pran yon pozisyon jodi a sou kiyès moun ki dwe prezidan, kiyès ki dwe premye minis lan, paske la nou ouvri pòt lan pou nou ale vers le consensus. Paske nou prale vè consensus, nou pa gen yon pozisyon arete. Nou prale, si nou rive autour de table la, nou lanse diskisyon an, nou lanse pwoblematik lan, la décision qui sera arrêtée par la majorité sera la décision adoptée par EDEM. Legliz katolik. L'appel de médiation de l'église catholique, kòman EDEM wè l? Legliz katolik, jounen jodi a, m swete legliz katolik pa prezante l kòm yon sen anndan sa k gen la. Nou tout nou konnen sa legliz katolik te fè deja. Nou konn mezi tantativ yo e nou konn deja pozisyon mi fig mi rezen ke yo menm e anpil lòt sektè te genyen. Jodi a, se pa vini kòmsi bay pozisyon, kòmsi nou konprann nou se de sen, nou se de mouton. Legliz katolik, m panse l genyen pou l prezante, pa rapò a sa legliz katolik toujou reprezante nan kesyon gouvènans nan peyi soudevlope yo, notamman ann Ayiti, fòk li prezante eskiz li bay pèp ayisyen an pou l di pèp ayisyen an, m fè erè, m pa t asiste nou lè nou te bezwen asistans. E de la, m toujou disponib a bòn fwa mwen pou m fè pati yon gwoup de medyatè. E pa li menm sèlman. Jodi a m pa bezwen yon sèl sektè vini kòm medyatè. Jan EDEM wè l lan, Elan Demokratik pou la Majorite vle yon gwoup de dentèmedyè. Legliz kapab vini, inivèsitè ka vini, regwoupman politik yo, pati politik yo, tout moun ka vini. Lansanm de sè eleman y ap konstitiye entèmedyè la antre le pouvwa, la kominote entènasyonal, la sosyete sivil, e donk le pèp ki est administre pou nou jwenn yon solisyon inik ki ka bay tout moun, ki ka bay tout moun asirans ke Katastwòf k ap vini 17, le 7 fevriye 2021, li p ap yon katastwòf ki pral touye lavi nou tout, e nou pa dwe reziye nou, nou fèt pou n fè dè pwopozisyon e pou n kanpe kòm en sèl òm pou n di men kòman nou vle bagay la. Ok, mèsi.